Jodi a la, ou gen vakam ke ou pral vin avè l. E jan m di a, ou pase nan No Cold Stars, Favonay, Zenglen, ou fè hit nan tout djaz sa yo. Ou te toujou sibi bòykotaj, oubyen gen de moun ki pa ba w sa w merite a 100%. Ou gen vakam nan jodi a la. Kisa w pral fè pou evite sa? Kisa w pral fè pou pwojè Vakam oubyen djaz sa ki pral vini k rele Vakam nan pou l pa pase menm jan avèk Kenny Ray? Wi, ki t ap jwe byen, ki te gen yon bèl albòm, men ki pa t ka fè sa l te sipoze fè paske gon ankourajman, gon sipò ke nou pa t jwenn. Kisa w pral fè avèk Vakam pou sa pa rive w? Pou w fè sa w sipoze fè a? Bon, gen dè zerè ke n te fè dan le pase ke n ap eseye korije. Ok. Premye bagay lan, bon, wi, n abitye bay bon pwodui. Premye bagay la, nou make sure ke nou antoure nou avèk plis moun ki gen eksperyans nan milye a. Sètadi ke de moun ki gen pase menm jan avè nou, ki gen ora menm jan avè nou, e ni o nivo administrasyon, ni o nivo mizisyen k ap jwe avè nou. Konprann sa m di w lan? E tou, nou eseye laji kad lan, kote ke pou n gen plis kontak, e pou n plis sere avèk de moun ki nan milye a. Epi lòt bagay la tou, nou gen lòt mwayen pou n eseye kreye de bagay pwòp a nou menm, kote ke petèt ke avan nou pa t gen avantaj sa, èske w konprann sa, non? Oubyen petèt nou pa t gen mwayen. Donk, m panse ke gen anpil bagay ke n ap eseye korije pa rapò a erè ke nou te fè. Nan vakam, nan lòt bagay yo pou nou pa, pou menm bagay yo pa rive nou nan vakam. Bon bagay. Didine Poz. Bon bagay. Ok. Paske ou pa ka fiti. Men nou fè an kèlke sòt pou nou vrèman ankadre tèt nou, antoure tèt nou avèk de moun ki kapab ede nou fè chemen an nan yon lòt fason. N ap gade yo, nou gen yon lòt vizyon. Ok. Èske w konprann sa m di la? Ok. Se sa ke, se de bagay sa yo nou eseye korije, epi pou nou kapab jwenn rezilta ke n ap chèche. Ok, bon bagay. M ap salye Yvonal, New Look ki la. Didine Poz, New Look. E m salye w. Kenny, n konnen ke jodi a la a, makèt la chanje. E sa m ap di a, w konnen l mye ke mwen. Anpil djaz ki la, sitou de djaz nou ka di ki nan tèt makèt, k ap domine, yo gon jan yo fè l, Jean Wilbert Denival Pinot, yo gon jan yo fè l, djaz sa yo se de djaz ki gen de animatè oubyen de medya ki ap travay oubyen k ap sipòte yo. Èske ou menm avèk djaz ou Vakam, ou pral antre nan lojik sa a? Lè m di lojik sa a, ou konnen ke ou gen pwodui, ou gen albòm ou, ou gen mizik ou, ou gen travay k ap fè, men ou gen medya ki la ki pou sipòte w nan kesyon pwomosyon, èske deja an patan ou gen sa nan vizè w pou fè pou djaz sa ki se Vakam? Bon, nou menm, nou menm Vakam, nou kreye relasyon avèk tout medya. Paske nou konprann enpòtans medya nan bagay la. Kote ke lè w gen yon pwodui nèf, ou gen yon jèn fòmasyon mizikal tankou Vakam k ap vini, fò w gen de trè bòn relasyon avèk medya pou w rete sere a medya, pou w toujou ap enfòme yo de sa w ap fè. E an menm tan tou, pou yo sipòte w, pou w mande yo sipò. Sesi ke nou pa janm sispann fè depi lè nou kòmanse pwojè sa a, mwen menm, m mande tout nèg yo sipò. M di sa. M di medya, m p ap ka fè chemen sa a san medya. E se yonn nan bagay tou. Ou pa ka fè yon djaz oubyen ou pa ka fè siksè san medya e san fanatik yo tou. Èske ou konprann? Yeah, m la, wi. Sa vle di ke nou menm, nou deja etabli de trè bòn relasyon avèk anpil medya. E si gon medya ke nou pa pale avèk li, se pa fòt nou. Se nou menm nou eseye ouvè pòt nou, nou eseye reach out to all the medias. Èske ou konprann sa m di? Sa vle di ke se sa m di w, eksperyans ke n te fè oparavan yo, erè ke n te fè oparavan yo, nou eseye pa repete yo pou n korije. Donk, o nivo medya, wi nou gen de medya zanmi de vyèy dat, ok, nou pa pral kache sa, e m panse ke tout djaz gen, men se pa de medya kòmsi ki chwazi pou yo travay avèk nou sèlman, se de medya ki la nan milye a, k ap travay, k ap travay pou tout djaz. Yo, they just happen to be my friends, oubyen yo vle sipòte Vakam. Men, nou menm, n ap travay ak tout medya e nou lonje men nou bay tout medya pou nou di yo bay Vakam sipò a. Ban m sipò a, nou bezwen sipò yo paske se yon travay de konsè li ye. Pa gen Vakam, pa gen okenn atis san medya. E medya tou bezwen atis yo. Èske w konprann? Yeah. Se yon bagay konsa. Bon bagay. Kenny, nou, E menm lè nou poko ka bay fanatik yo ki mizisyen ki pral akonpanye Kenny avèk Jean Yves nan Vakam nan, men èske w ka kanpe djaz la pou nou? Menm lè w pa site non mizisyen yo, men kanpe djaz la pou nou. Pou nou konnen ki enstriman k ap genyen, èske ap gen 2 gita, yon kibòd oubyen 2 kibòd, yon gita, lingvan. Fè ti kanpe djaz la pou nou, Kenny. Bon, sa enpòtan. E djaz la nòmalman n ap gen batè, n ap gen ban dèyè, batè, tanbourinè, pèkisyonis, basis, 2 gita, kibòd, e 2 koris. Ok, ok. 2 medam k ap fè koral. Ah, depi w di m 2 koris, m gen enpresyon ke. Avèk atakan devan. Wi, m konnen. Non, lè w di m 2 koris la, m gen enpresyon ke demwazèl ki te nan Kenny Way la ta sipoze la, wi, jan w di m 2 koris. Èske l p ap la, si l disponib? Bon, m konnen ou p ap pale. Rapidman, non. Li p ap la. Ah, ok, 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 ok. Men èske. Non, n ap gen 2 moun nouvo ke mesye la poko wè. Oh, bon bagay, bon bagay. Men èske djaz sa a, apa de ou menm avèk Jean Yves, ap gen lòt mizisyen ke moun konnen ki te nan lòt djaz deja, ki pral fè pati de Vakam nan? Oh wi, ap gen mizisyen yo te konn deja e ap gen mizisyen ke yo pa t konn wè. Ok, ok. Ap gen mizisyen ke yo konn wè avè m deja. Wi. Ok, ok, ok. Wi, nou ka, sa nou ka sa, nou pa, kòm se nan PMI nou ye, nan PMI, nan show, nan show, m fè yo kado ti, m fè yo kado ti sa, Bon bagay. Ti eksklizivite sa. N ap gen mizisyen ke yo konn abitye wè avè m deja. Ok. Kenny ann ale, paske